De Radio et Télé Métropole. Merci de votre intérêt, merci surtout de votre fidélité. Et oui, bien dit, merci de votre fidélité, puisque effectivement, si vous êtes fidèle à Métropole, vous allez peut-être que réaliser que l'on a eu deux émissions qui ont retenu l'attention au cours de cette semaine, parmi celles qu'on a réalisées pour votre plaisir. Les émissions qui ont retenu l'attention sont celles à laquelle ou auxquelles ont participé Daniel Supplice et Jacques Sauveur-Jean. Jacques Sauveur-Jean, sénateur de la République, qui s'est adressé à vous en s'attaquant aux problèmes de notre système politique. Alors que dans un autre registre, on a eu le sociologue Daniel Supplice qui, de son côté, a fait le diagnostic de la situation réelle du pays aujourd'hui, en formulant également des propositions qui pourraient, à la limite, contribuer à un dégel de la situation que nous vivons ces derniers jours. Merci, Madame, Monsieur, de votre fidélité. Merci de l'intérêt. Merci d'avoir choisi la rubrique de Le Point de Radio et Télé Métropole. Et sans tarder, nous vous invitons à suivre cette première partie de cette rubrique spéciale, mais c'est avec le sénateur Jacques Sauveur-Jean. Se pa paske ou pa ban m minis oubyen ou pa ba l minis ki vle di ke kontwòl lan ap ou pap fèt. Ou oblije pase la. E sa k fè m sot pran egzanp sa. M pale w de santinèl lan. Senatè, ou pa oblije pase pa la. Ou oblije pase pa la paske se le pouvoir de contrôle. Non, men w ap kontwole, senatè. Ou pa oblije kontwole, ou pa ka kontwole moun ou ankò. Nou petèt pa sur la même longueur d'onde paske lè m di kontwole a, mwen menm, m pa di pou ke ni senatè a ni depite a mete minis. Men m ap di w sa k rive, si w vle fè l san konsètasyon, si w vle fè l, kankou m ta di w, se yon, se an mètdam, ou mèt tann ke moun k ap kontwole w lan, si w fè mètdam, moun k ap kontwole w lan gen pou dekouvri mètdam ou an epi kounye a pou l korije l. Paske se pou sa l ap kontwole. Se sa k fè m prefere di w transparans, ale droit au but, ale by the book selon sa ke li a, se li k t ap meyè ide a. Donk la, si m byen konprann, c'est que le président aurait péché. Oui, on n'a pas, il n'a pas passé par la grande porte. Ah ben, maintenant, c'est tous les trois présidents ont péché. Président Chambre des députés ont péché, président Sénat a péché, président de la République a péché. Se sa sèlman yo nèg sa yo ap fè. Peche. Eh wi. Donc maintenant, cela veut dire que Fritz William Michel riske parèt comme le dindon de la farce. Ka fè fas à des graves, à des grandes difficultés ke m pa swete, puisque c'est quelqu'un que moi-même personnellement que je connais. Pou mwen menm, misye se yon homme de solution. Men m toujou wè l konsa. Men le problème n'est pas un homme, ni le gouvernement, ni l'État. Le problème se pose au niveau du système. Men, n ap rive sou sistèm nan, men, senatè, di mwen, kisa konstitisyon an di? Kijan pou mete yon, kijan pou deziyen yon premye minis? Li kapab isi de pati ki majoritè nan palman an, sinon ou kab oblije rantre an konsètasyon avèk prezidan dè de chanm pou w gon ide de sa k ap tann ou an rapò avèk mozayisite palman an. Si palman an mozayik, ou pa gen majorite ladan l, sa mande ke w gen de dyalòg fran avèk pou pèmèt ke tout moun enplike. Men m sonje prezidan an te konsilte prezidan dè de chanm yo, yo te rankontre avèk li, e se apre rankont sa a, sou yon lis de plizyè pretandan ke non Fritz William Michel ta pral soti. Wi, men fò pa gen mètdam, fò gen transparans. Men sa se pa yon bagay kankou m ta di w ke ou ka di yon nèg ou transparan. Se aksyon l ki pwouve ke l transparan. Kiyès ki fè mètdam la nan 3 moun yo? Pwobableman yo tou lè 3. Paske si w wè sa pa fin twò klè, se paske, an nou onèt ak tèt nou, gon pwoblèm. Paske a vitès ke n ta prale a, m pa bezwen se mwen pou vin di w gon pwoblèm. Bon, poukisa l mètdam jodi an la pou Fritz William, alòske l pa t, Sa a toujou, ça a toujours été le cas. Li pa t mètdam sou, Lapin ta pase. Non, men, Céant te pase. Céant te pase, men m ap di w byen. Jacques Guy Lafontant te pase. M ap di w byen, gade byen pou avèk ki difikilte. Avèk ki difikilte, se toujou ann fè vit, ann fè vit, ann fè vit, fon tann mwen. Ann fè vit, ann fè vit, fontann mwen. Sa vle di ke oubyen n ap fè vit, oubyen n ap fontann. E se sa k fè m di w ke sitiyasyon an pa poze au niveau du gouvernement, ni au niveau de l'État ou du chef de l'État ou du reste du Parlement. Le problème se pose au niveau du système. E ou wè Wendel, anpil moun pa vle konprann ke ou dwe, fraz an di qu'en toute chose il faut considérer la fin. Poukisa? Se pa paske se fini non, paske chak fen anjandre yon kòmansman. Donk s'il faut considérer la fin à toute chose, pa flaye tèt ou ilizyon, le commencement est aussi important. Donk nou dwe teni kont de jan n kòmanse. Si nou pa teni kont de jan n kòmanse, nou te mèt al lwen, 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 n ap oblije retounen. E se sa k fè, de tanzantan, ou jwenn ke nou ap pale de refè, refondasyon, rekòmanse. Depi ou ka mete re a devan l, sa vle di ke ou te nan yon wout, ou oblije retounen. Ann gade konpleksite e menm delikatès sitiyasyon peyi an jodi an. Ensekirite. Jodi an, chak moun ki leve, ou di Bondye mèsi. Lè w fin pase jounen an, ou di Bondye mèsi, kèlkeswa kote w ye, ou menm gen lenpresyon ke peyi an p ap dirije. Kidnaping repran de plus belle, ap vale teren. Lavi chè nan wèl anpil moun. Nou genyen yon klas mwayèn ki dekapitalize. Anpil moun ki t ap eseye bat zèl yo pou yo soti tèt yo anba dlo a jodi an. Ap file desann. Ap file desann. Se kòmsi tout moun gen yon pwa 50 nan pye yo k ap rale w desann. Lekòl pral ouvri la a nan kèk semèn, nan kèk jou ankò. M p ap aprann ou anyen, senatè. Sa m ap di a, ou konnen l, e tout moun k ap suiv mwen la a, yo konnen l tou. Yo konnen l. Men nou ta gen lenpresyon otorite nou yo, responsab yo, tout moun nèt ap jwe avèk popilasyon an. Yo pa ap jwe non, Wendel. Y ap jwe avèk peyi an. Se pa vre non, Wendel. Lè w pa rezoud yon pwoblèm, se pa vle ou pa vle non, Wendel. Se kapab ou pa kapab wi. Daprè ou menm, daprè ou menm yon nèg ta prezidan, senatè, minis, pou l ta jwenn rezoud yon pwoblèm, pou tout sosyete a di bravo se li ki rezoud li, pou l ta di m fè espre m pa rezoud li. Men m pa wè tantativ yo tou non. Yo pa ka. Kèlkeswa tantativ lan, se ka yo pa ka. Ou konn poukisa yo pa ka? Men se yon movè konsta, se yon movè dyagnostik. Men se li pou nou, se li, se li ki reyèl. Sa vle di ke si ou di m ke pèsonn pa kapab rezoud pwoblèm peyi an, men se kòmsi ke m pa t oblije gen dirijan. Yo, tande, e se li ki reyalite a. E toutotan ou pa vle wè l konsa, toutotan ke w ap ret anndan twou a la, w ap patoje anndan twou a. Paske se pa vle yo pa vle, yo pa ka. Men qu'est-ce que vous faites si w pa ka rezoud pwoblèm? Nou te gen de pwomès ke nou te fè popilasyon, yo te vote nou pou rezoud de pwoblèm, senatè. Ok, ann nou onèt. Ou abòde yon kesyon la ki yon ti jan trè enpòtan. Yo te vote nou. Ok, pa gen pwoblèm. Vote yon lòt gwoup. Menm jan ou te vote yon lòt gwoup avan. Poukisa ni avan, ni kounye a, ni aprè, yo p ap janm ka rezoud li? Se paske pwoblèm nan pa o nivo de Leta, ni o nivo di gouvèneman. M ap plede ensiste sou li la a pou m ka avanse, men ou menm, ou kenbe m nan Leta ak gouvènman. Non, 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 mwen, m pa kenbe w, senatè, m gen bagay ke m bezwen aprann, menm jan avèk ou. Men ou vle kòmanse, non, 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 ou vle atake kesyon sistèm nan. N ap rive sou li. Wi. N ap rive sou li. Men m te di w o debi, senatè, an nou reflechi sou reyalite an. Wi, men reyalite a, ou ka fè ke konstate ke nou pa kapab. Sa di ke se son konsta ke li, ou konstate ke nou pa kapab. Mentnan, quelles sont les causes? Wendel, ban m ale avèk ou on ti jan, ban m ale nan pwovèb mwen ankò e ban m imaje. Ou gon fyèv, ou al kay doktè. Lè w rive, doktè a ba w yon medikaman pou soulaje fyèv la. Antretan, l voye w fè analiz pou konnen vrè koz fyèv lan. Sa di ke lefèt ke l ba w ti medikaman an, pap, ou bwè l, ou dòmi san fyèv la, demen maten, ou di ou pa gen fyèv ankò. E nan aswè ou gade ou wè ou gen fyèv la ap vin sou ankò, ou al nan menm famasi a ou achte menm ti medikaman ankò, epi ou kontinye ap pran ti medikaman sa k ap kalme fyèv la. Yon maten, ou mouri. Lè ou mouri, fanmi w di ke ou mouri ak yon ti fyèv. Men si w mouri ak yon ti fyèv, si w konnen. Ou pa janm al fè analiz yo pou konn les vraies causes de fyèv la, ki gwosè enfeksyon ke w genyen ki fè ke w gen fyèv la. Paske fyèv lan, se reflete l reflete ke ou gon enfeksyon. Si w pa janm trete enfeksyon an, ou pral vin kwonik e kèlkeswa antibyotik yo ba w, ou p ap janm ka geri fyèv ou an. Ann ale nan sistèm nan kounye la. Vwala, men kote m vle rive avè w. Tout a kòmanse par le commencement. Le fait que nou genyen sa k rele yon sistèm ki monte avèk yon objektif. Ki objektif sistèm nan? Se mete nou kote w wè nou ye la a, jan nou ye a. Perenize, plonje nou dans le plus grand malheur. Poukisa l monte konsa? Se paske li monte pa dèzòm ki pa gen kenn rapò avèk nasyon an nan desizyon yo. Sa vle di ke se la gravite sitiyasyon an. E se sèl li ke ou pa ka chanje. Pa okipe moun k ap di w yo pral chanje sistèm. Ça n'existe pas, Wendell. E m met an defi nenpòt gran pwofesè, nenpòt gwo nèg ki konnen sa sa vle di chanje kòm mo e sistèm. Answit, pou yo vin di pou yo chanje sistèm. Sistèm pa konn chanje. Sistèm inisye yon sèl fwa. Ou pa janm, ou wè, si w di m pou chanje sistèm, m pral ba w yon imaj ankò. Se tankou ta gen yon glòb terès k ap vire, epi w konprann a demen ou pral kanpe l, bop, epi pou w di l revire nan sans sa a. Pa gen sa. Li pi fasil ka kase ponyèt ou olye ke ou menm ou chanje l. Paske le système planétaire a été initié par le Créateur. E lè w wè yo itilize sistèm, li gen yon karaktè diven nan mo a. On parle du système planétaire, on parle du système solaire, on parle de système. E menm si w ta vle fè mizik, ou ka pale de système ben. Se yon mo fò, sistèm. Ou pa ka chanje sistèm. Paske moun ki chanje sistèm, yon sistèm pa chanje. Pwen final. Sistèm inisye pa yon moun avèk yon objektif. Mentnan, si w vle pou pèfòmans sistèm nan amelyore, lè sistèm nan vin pli pèfòman, objektif la ap vin pli reyèl. Donk, se pou montre w ke nan ka pa nou an, nou poko sezi kijan pou n abòde pwoblèm nou an. Paske gade byen pou wè, Wendell, tout moun, ni bouwo, ni bandi, ni viktim jodi a ap pale de sistèm, sistèm, sistèm. Men, ou gade w wè yon bann nèg fò pa gen kouraj pou vin di w ou pa ka chanje sistèm. Paske le système, une fois initié, implanté pa moun ki inisye l yo, moun sa yo pa janm la ankò. Se yo sèl ki ta ka chanje l. E yo pa ka menm chanje l, se yo ki ta kapab, depi lè y ap inisye l, inisye l avèk yon objektif byen fiks. Le système haïtien a été initié, m di l plizyè fwa la avè w, men m rann mwen kont ke moun yo pa konprann li, par des gens super intelligents qui ont les moyens de leur politique dans l'esprit de pérenniser le malheur du peuple haïtien, qui est un peuple noir, kote ke sistèm nan entèdi a moun nwa pou rich. Se la pwoblèm nan ye. Men sa ou di a, se èske li ekri quelque part, Jacques Sauveur? Men gade, sur les murs de la vie. Allons voir. M pral di w kote m rive. M ale kote moun rich yo, m pale avè yo, m mande yo, ou konnen w rich? Li di m wi. Kòman w fè rich? Li di m men kijan. Poukisa w rich? Li di m men poukisa. M al kot moun pòv yo, m mande yo, ou konnen w pòv? Yo di m sa k pòv la? Sa di pòv la pa konnen ke l pòv, rich la konnen ke l rich. Si w pa konn ke w pòv, ou pa menm konn ki rezon k fè w pòv. Ou pa menm konn poukisa w pòv, paske w pa menm konn ke w pòv. E povrete nou an pa nan faz de povrete ankò, nou kite povrete dèyè. Nou kite povrete dèyè, nou pran ekstrèm povrete, nou pran sipè ekstrèm povrete, kounye a n ap atake famin. Se sa k fè w wè gen de moun ki ka leve, y ap jape, yo mande anraje. Paske se la famin ki ka sisite yon raj bò kote w, paske ofon ou depase faz povrete, ou depase faz ekstrèm povrete, ou depase faz sipè ekstrèm povrete, kounye a ou nan famin. Mentnan, ou pa menm konnen, pandan w nan famin nan wi, kijan ke w fè pòv, kijan ke w fè nan famin nan, ou pa menm kon, ou vin konnen ke w nan famin nan paske w santi l, paske le corps humain p ap ka sipòte l. Ann retounen sou sistèm nan, senatè. Wi. M t ap renmen ou di nou kisa w rele sistèm ou menm. Ah, vwala. Yon sistèm, Wendell. Yon sistèm se yon espas amenaje avèk tout konteni l, avèk de kondisyon preyalab, byen defini, avèk yon objektif. Ok, ann kanpe la. Mesye ki te inisye sistèm sa a, se kiyès moun yo ye? Jean-Jacques Dessalines. Se te Jean-Jacques Dessalines. Ki. Ok, ann kanpe la. Kòm pè fondatè. Wi. Se sa? Wi. La nou pa pale de rejim politik non, n ap pale de sistèm. Paske, tu vois là, on a eu une révolution. Puisque avant ce système que Jean-Jacques Dessalines a initié, ou du moins voulait initier, il y a eu un autre système qui était le système esclavagiste. Ce système esclavagiste qui a duré près de 400 ans, gadé byen pou wè sa k lesklavaj, c'était l'affaire des gens de bien, koté ke moun sa yo désidé ke ou, poutèt ou nwa, ou pa moun. Wi, men ou sot di m ke se Jean-Jacques Dessalines, m konprann mal ke Jean-Jacques Dessalines ta inisyé yon sistèm. Amwens ke sa nou aprann nan, se pa sa l ye. A pa pito n avanse, ou wè, a pa pito n avanse. Jean-Jacques Dessalines ki te di, et les Noirs. Oui, dont leurs pères sont en Afrique, dont les pères sont en Afrique, qui lui a coûté la vie. Ça lui a coûté la vie. Men m konsevwa sa mal tou pou se Jean-Jacques Dessalines. Dessalines ki te pè fondatè, ki ta inisye yon tèl sistèm. Yon sistèm ki pral kenbe tout moun nan povrete. Yon ras nwa dans la pauvreté. Dans la pauvreté. À moins que, A pa n ap avanse. Non, men bon. Il y a eu, m bezwen konprann sèlman. Il y a eu un hijack. Il y a eu un hijack. Ok. L'expression hijack, détournement. Un détournement. Ou wè lè ou hijack yon avyon, lè ou detounen yon avyon, ou vin ap efektye yon vòl avèk beaucoup de turbulence, kote ke pasaje yo, tout moun panike, paske ou vin sou kontwòl yon lòt pilòt ki gen yon lòt destinasyon. Ki pa destinasyon ki te, lè ou te fè rezèvasyon, ou te di w ap sot Pòtoprens pou al New York la, ou pa, ou konnen a destinasyon nan gen dwa nan yon building, tankou wè yo te fè September 11, li gen dwa nan lanmè, li gen dwa sou Pentagòn nan, se sa ki rele yon hijack. Ce pays a été hijacké à un certain moment, et ceci, on est en train d'effectuer jusqu'à aujourd'hui ce vol avec toute turbulence ke w wè n ap efektye a la, et ceci, ou poko konnen ki kote n pral tonbe, si se nan yon building, si se nan lanmè, si se nan, sou yon montay. E la, ou gen de dat klè ki eksplike l. Gade byen pou w wè lè Jean-Jacques Dessalines fin mouri, poukisa l mouri, konbyen tan yo fè anvan ke yo menm pale de li, konbyen pèsekisyon ke pitit ey, madanm ey, gade listwa pou w wè. Menm si se nèg yo ki ekri l, paske Jean-Jacques en tant que victime et ses acolytes n'a pas eu le temps d'écrire l'histoire, même la version, même la fausse version qu'on donne, jiska prezan gen de pwovèb ki di w, ou pa konn ki mò lanprè, ki mò ki tiye lanprè. Sa vle di ke ou wè pwovèb sa yo, se de pwovèb ki pwouve w ke moun ki ekri tranch distwa sa yo, malgre yo fè manti, mete w nan yon sitiyasyon ou pa menm ka konnen egzakteman. Ok. Ou pale nou, ou di nou ke sistèm nan te detounen. Sètadi ke Jean-Jacques Dessalines te de bòn volonte. A été assassiné. Wi. Non, li te de bòn volonte. Il était de bonne volonté. Ok, men kanmenm, se li menm ki te konsevwa sistèm sa. E lè li te konsevwa, e pa sistèm sa. Quand le système a été hijacké, donc les normes ont changé. Les normes ont changé. Ann retire anglè, ann mete kreyòl. Quand le système a été détourné, wi. Yo chanje done yo. E lè sa, kòm etan done ke se te yon sistèm ki te fenk ap monte, lè sa, ou vin genyen yon dezyèm jenerasyon d'initiateurs. Ou pral di ke les Pétion, les Christophe et le reste. Sur la gouvernance de ceux qui ont dirigé après Jean-Jacques. Donk se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon sa. Évidemment. E depi lè sa, nou kondane, se sa? Nou kondane. E nou sipòte ankò, paske se te tèlman vre, paske pa bliye ke sistèm esklavajis la te gen de gran alye. E ou kapab pi devan vin jwenn, pa egzanp, la déclaration d'un grand président américain connu sous le nom de Franklin Delano Roosevelt. Et la déclaration de président américain est plus forte que votre propre constitution. Ki te di, ou wè nèg nwè sa yo, avèk egzanp ke yo sot trase la a, fòk nou kenbe yo divize, ap goumen yonn ak lòt, pou ke yo pa sèvi d'okenn egzanp pou lòt pèp nwa, ni nan Karayib la, ni dan lemonn. E ou ka wè, jodi a, sa k ap pase nou, kantite dechiri, goumen, de fòs k ap fèt, gang, krim k ap fèt o non de sèt deklarasyon. E kan Franklin Delano Roosevelt fè pwononse fraz sa a, fè m konfyans ke li te de mise dans la tête de ceux qui géraient le système, qui faisaient la gestion de ce système. Yo te twouve yo konfòtab ladan l paske cette histoire de kenbe yo divize, dechire, se fè retounen sou tapi a tout ti pwovèb ki pou fè yo konprann ke depi nan Ginen, ti nèg trayi nèg. Pa egzanp, yonn nan yo. Sa vle di ke pou anpeche à la race noire d'accéder à la prospérité, Parce que la prospérité englobait l'éducation, la formation, la scolarisation, la nourriture et tout ça. M ap retounen sou sistèm nan ankò, senatè. Wè. E si w wè ke mwen ensiste, se paske mwen vle konprann. Wi. Mwen vle piblik lan konprann tou. Wi, wi, wi. Ok? Sistèm sa w ap pale a la, se ki sistèm ke l ye? Sistèm politik oubyen sistèm ekonomik oubyen sistèm sosyal? Un système embrasse, se sa k fè m sot defini l konsa pou ou, yon espas ak tout konteni l, tout sa ki anndan espas la, sa vle di si se sou 27 000 kilomèt kare a ke y ap etabli sistèm nan, y ap pral teni kont de tout fragman ki anndan l tou, ledikasyon, lekonomi, ètètètè. E gade byen pou w wè, kèlkeswa pwojè ke w vle genyen nan lavi, kèlkeswa bèl li bèl, kèlkeswa nwit ou pase pou ekri l, li gon dènye faktè, si w pa genyen l nan men w, pwojè w la pral nan tiwa. Mwayen. Donk, sa vle di ke se yon bagay ki te konsevwa, ke yo te konsevwa a lorijin. A wi, a lorijin. Men sa k anpeche nou menm, sa k anpeche nou menm nou pa defè nou de sistèm sa a? Trè byen. Paske kanmenm nou majorite. Trè byen. Wendel, ou gentan rive nan solisyon an trè vit. Men, kòmsi m wè nou te dwe rete plis toujou nan detaye pwoblèm nan anvan ke nou rantre nan solisyon an. Men piske ou se nèg ki konprann vit, ou gentan wè ke fòk gon solisyon. La solution. Ou pa k, pandan ke ou gon sistèm, lè l fin inisye, ou pa ka chanje l. Li gen de done ki kondisyone legzistans de Leta e di gouvèneman. Donk, kèlkeswa chèf deta ki vini an, e kèlkeswa chèf de gouvèneman ki vini an, gen pou soumèt li a egzijans ou rekòmandasyon ke sistèm nan fè l. Mentnan, moun ki te inisye sistèm nan yo, yo pa la ankò, yo mouri. Men ils ont des héritiers. Les héritiers du système, yo toujou genyen anba malèt yo règleman yo. Se yo ki de tanzantan di, a men sa papa m te di, men sa papa m te di, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. E mentnan, lè w rive nan faz sa a, ou vin prezidan, senatè ou depite, ou vin santinèl sistèm nan. Lè w santinèl sistèm nan, ou gen pou w travay de konsè avèk les héritiers du système. E yo ka vin pi di, sa depan de jan yo vle sistèm nan pèfòme pou atenn objektif li. Pa bliye, l'objectif, quel a été l'objectif? C'est d'empêcher aux nègres d'accéder à la prospérité dans un pays nègre. Se sa k fè l pi fasil pou yon milat byen avèk yon Siryen, yon Libanè, ke ou menm. Se Libanè a, Siryen an ki pral byen avè w. Men w ap wè milat la pa chwazi w kòm zanmi premye. Ou ka vin zanmi, gade byen pou w wè. Ou ka vin zanmi milat la apre ke Libanè a di w mèt kite misye chita la. Men milat la p ap chwazi w kòm zanmi. E se yon pwoblèm, m wè tout moun pa vle pale de li. Se yon reyalite. E se li ki mete moun nan sa n ye la. Paske w ap wè, qu'on est de père européen et de mère africaine. On est une nation qui a pris naissance dans de telles circonstances, d'une civilisation ki rele l'esclavage et ki te gen yon grann cassure sanglante ki vin ban nou nesans kòm nasyon. Donk, les mulattes sont des Haïtiens, puisque yo de père européen, et les Africains aussi sont des Haïtiens, puisque yo de mère africaine. Ou sot, yon egzanp ou sot bay la, senatè, ede m konprann li plis. Ou di ke li pli fasil ke yon Libanè, yon Libanè, yon Siryen, yon Siryen, yon Arab, byen avèk mwen, byen avèk ou kòm ti nèg nwè, e prezante w a yon milat kòm zanmi, se lè sa milat la aksepte w. Sa m di w la m fini wi. Ou se de bagay ke w viv sa? Ah gade, Jacques Sauveur Jean. Non, m poze w kesyon. M di w, se de bagay ke m viv. Se lè sa milat la. Men ki pwoblèm ki genyen? Ki pwoblèm milat la genyen avèk ti nèg la? Paske objektif li, sa l gen nan liv li ke papa l kite pou li, il faut ke w pa janm kite ti nèg nwè sa yo rich. Se sa k fè tout ti nèg nwè yo pa menm konnen ke yo pòv, e yo pa menm konn poukisa yo pòv, e yo menm yo konnen poukisa. Depi pou w rich ann Ayiti, premye faktè pou w rich, se pou w gen po klè. Donk li pi fasil ke w al nan mache a, w achte krèm pase sou po w, w ap gen kòb olye ke w al travay. Or, la phrase est simple, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Donc il faut changer cette phrase. Ki sa pou n ta di la kounye la? Il faut trouver des crèmes de bonne qualité pour blanchir ta peau. Sénateur, tu es sérieux? M serye e m min. Ou min sa w di a? M serye e m min. M konn kote l pral mennen m. Men ou wè, lè Jean-Jacques t ap panse l, li te konn kote l pral mennen l. Je m'en fous du reste. Paske fòk pwoblèm sa rezoud. Vous avez entendu, vous avez suivi, vous avez regardé, vous avez très certainement noté. Si c'est le cas, pensez à à interagir, pensez à réagir. Vous aurez la possibilité de le faire à la fin de l'émission. Autre chose à noter, l'intervention de Daniel Supplice, ou encore un extrait de l'intervention de Daniel Supplice qu'on a reçu cette semaine également à la rubrique Le Point de Métropole. Encore une fois, merci de l'intérêt. On va observer la pause et l'on revient avec Daniel Supplice. À tout de suite.